a, mwen menm avèk tout ekip ki pral akonpaye m nan, plis kouvèti gouvènman an, mwen pare pou m di mo pa m fas ak pwoblèm ensekirite sa a. Si pandan m t ap dirije sekirite Palè Nasyonal, travay mwen se te plis defann senbòl la, jodi a mwen nan pozisyon pou m atake ak tout fòs ak mwayen ke gouvènman peyi m ak lòt peyi zanmi peyi m, zanmi lapolis Dayiti ap ban mwen pou m fè sa. Mwen p ap dòmi. Nou, polisyè, polisye, pa gen dòmi. Fòk popilasyon an ka dòmi. Fòk li ka dòmi byen. Se yon pwomès ke lapolis fè, pwoteje ak sèvi. Fòk lekòl ouvè pou timoun yo ka resevwa bon lenstriksyon. Nou pral tabli sekirite nan tout kwen nan peyi a, spesyalman nan depatman ki pli afekte yo, Lwès, Latibonit e tout lòt kote, kote mesye yo k ap simen latwoublay ka kache. Nou pral arete yo epi pou n transmèt yo devan lajistis nan respè lalwa ak diyite moun. Nou konnen PNH la pa gen pou li gen pwoblèm administrasyon. PNH la gen pwoblèm lojistik pou nou ogmante efektif PNH la. Adapte fòmasyon polisye yo ak reyalite sou teren an. Ranfòse kapasite ransèyman enstitisyon an, sitou sou moun k ap antre sòti nan peyi a. Amelyore kominikasyon ak popilasyon an, yon pi bon kolaborasyon avèk medya peyi nou. Nou bezwen yon gwo plan devlopman pou PNH la. Nou dwe pote kole ak sendika polisye yo pou n ka bay repons ak revandikasyon nan mezi posibilite, epi jere resous materyèl ak resous zimèn avèk transparans. Se te ekstrè diskou nouvo DG Polis Nasyonal Dayiti a, Vladimir Paraison, ki ranplase, n ap raple w, Normil Rameau. Chanjman sa a nan tèt fòs polis peyi a, se premye aksyon ke konseye Laurent Saint-Cyr reyalize kèlke zè aprè ke l te vin prezidan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, KPT, nan dat 7 out 2025 lan, kote ke l te ranplase Fritz Alphonse Jean. Laurent Saint-Cyr se yon biznisman ayisyen enpòtan. Li reprezante.